Frè, sa gen la? Oh, Sonson. Ou fè legliz la la wa? Ah, m sot dedan la, ba, m sot jere may nou. Pase. Sa w jere, sa w jere, frè? Ah, ou konnen bagay yo, m sot met may legliz la la, men nou konnen pastè a la. Ki jan w wè pastè a? Ah, li gen 3 fi la k ap vomi lajan la, patnè. Shit! Yo, èske ou ka fè l pou kont ou oubyen l ap fòme baz la pou l fè l? Pale avè m, pale avè m. M ap jere may wi, men, m ap jere may wi. Ti bagay sa nan men m. Lage sa nan men m. Poze w. Yeah. Epi sa ap rive jwenn ou deja. M ap fòme baz la, wi. Bon, li bèl aksyon pase la. Li di misye gen bagay nan men l. Met mizik si bò kote m nan. Yo. Kòman, sa w ap fè, sa w ap fè? Pale cho, pale cho. M al ba w sa pase. Ti mesye yo pral pase la talè. Kèlswa nenpòt ti mesye k pase la. Konnen kon bagay, nèg pa gen lajan nan men yo. Ok? Epi sa k pa vle a? L ap fè tèt li rapid. Konsa li ye. Yeah. Shit! Bon bagay. Bon, senatè pral rele m la talè. Ah, gen bagay, gen bagay. M di w poze w. E kon m di w poze w. Ak ki lè w ye la, e? Sonsonn! Sonsonn! Son lòt bagay. Son lòt mouvman k pral fonksyone la. Men, sa m te ka konprann, papa. Jan m te grangou la, wè, m te ka konprann yon bagay, ou menm. Yon nèg misye ki nan fakilte misye pa konprann kou yo. Peyi a vin tèlman di, frè. Pa gen bagay yo di menm. Sa vle di menm, paske bagay yo di ou al lekòl ou pa etidye menm. Men ti jèn nou ye menm, la tenten p ap soufri konsa menm. Pase pral gen manchèt pral deblake nan baz la la epi n ap jere tout bagay. Yeah, fò n met bagay nan men ti mesye yo, ou konprann? Yo, gon lòt kalkil. Baz la lan feblès. Gon lòt kalkil. Se pa bòs la pral pase la. M ka voye manzè anlè. Se lòt bagay wi, fò n voye manzè anlè, frè. Sa w di a bon. Sa w panse si m ta gentan fè yon pakou la, Madiven? Kè. Antèn nan, m gentan genyen deja. M gon jwè k ap jwe pou mwen sou teren an la. Yeah. Se pa antèn nan. Li cho non. Ok. Epi n ap ret tann sa k ap rantre nan baz. Epi n p ap soti pou n pa rantre ak yon bagay non frè. Si m ap soti, soti m ap soti frè. A di, imajine w pandan m soti a la, sa w panse byen, m pral fè bak. Non men m santi m fè twòp tan m ap soufri papa. Baz ou konn kòman bagay yo ye deja menn. Sa vle di ou gen dwa soufri baz. Ou konprann reyalite a menn. Ah m pa ka soufri konsa papa. Ou pa ka soufri konsa. Moun jwenn soufrans Ayiti frè. Ti mesye m pale n. Nèg yo rele nou, peyi pa menm bon menm. Bon sa pou nèg sa yo fè nou menm. Sa nan fè nou pa konn nèg yo. Pa nèg yo. Se sa k genyen, nou pa gen bagay sou nou? Sa k genyen? Ala bòs la rele nou pa ta nou pa Ey, jan moun nou la, nou ti jèn, sanble lekòl nou sot la, nou sot. Lekòl nou soti. Nou ta pa menm gen anyen nan men nou. Ou wè depi maten nou pa menm manje. Manje menm, mesye, manje, manje. Ou manje, ou pa menm fre menm. Gade nou kwè, men bòs la rele w la. Ti blan sa k genyen? Yo. Rosie, Rosie. Nou ka ban m sèvis wi mesye. Sèvis? Yeah. Kòman sèvis la? Nou k ap pase. Nou konn nan moman, ou pa tande pale de ekri la? Non, m pa konn non sa non. M pa konn non sa non. Nan ki zòn? Se kote nou sòti? Nan ki zòn nou ye? Lekòl nou sòti, lekòl nou sòti. Lekòl nou sòti? Wi. A vle di lekòl ka ba nou sa m ap ba nou an? Wi, lekòl, m panse lekòl ka ban nou. Avèk lekòl nou ka avanse. Ok. Ou sot lekòl la. Lekòl ka ba w sa k rele yon 50 mil dola nan men w. Kounye a la la? Non, nou poko ap travay. Nou poko ka manyen 50 mil dola. Travay? Ayiti gen travay? Non, m panse. Sa k pale la? Yo, ban m di w bagay. Sa k lesansyèl la? Ti blan, yo frè, nou gen yon bagay n ap monte la, se yon baz. W ap vide lajan sou mwen. Ok, se konsa l ye. Gen bagay nan men nou epi pou n fè lajan. Lè w pale de bagay nan men, de kisa w anvi pale? M pale w de lajan, m pale w de materyèl. M pa enterese non, m prale. Yow piti bòs la pral met bagay nan men w de ou dakò la kounya wap fwe talè konsa ou wè m gade m pou wè e gen bagay epi si w ka fè menm jan avè m ou konprann. M pa konnen, eskize m wi. Ban m di nou yon bagay. Moral mwen vin fè. M pap fè moral ou non bòs la. Tande bòs. Bòs ki la pa sa? Bòs ki la menm. Ban m di nou yon bagay mesye. Nou renmen Ayiti pa vre? Èske nou renmen Ayiti? Ayiti m fè lajan wi. M ka konprann ou fè lajan Ayiti. Renmen Ayiti. Men ban m di w yon grenn bagay ki klè. Si m pa t renmen Ayiti kòman m t ap fè fè lajan nan Ayiti? Antanke ti jèn, n ap sot lekòl, kisa sosyete a ofri nou? Ou vin la, olye ke m panse ke si w pral, w ap mande kòman jounen lekòl lan te ye, gade kisa. Kounya la, se nan baz ou vle w pou mete nou. Ban m di w yon bagay baz. Ha, baz, si w te konn bagay yo. Tande, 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 e pa, tande, e pa rive, mwen menm tout moun mwen m anvi rive. Men, m panse ke lekòl ou t ap ankouraje nou pou nou ale. Nou sot lekòl, gade se sa. Se sa k ap kraze peyi a. Ay sot lekòl. Kraze bagay nan pye w, kraze sa k nan sèvo w la. Hein, ki sa k nan sèvo Ayiti la? Lajan li ye, frè. M ka konprann. Nou tout wè lajan, pa vre? Ou pa gen lajan, sa w ap fè? Nan peyi a. Yo, sa w ap di an pa gen l, tande papa. Sa k fè pa gen? Depi maten m lekòl la, m poko manje anyen mesye. Nèg la vi ban m yon ti kòb la, m ap domine m menn. Oh oh. Men kisa nou fè? Yè swa e konsa m dòmi la, m leve maten m al lekòl. Mesye, kisa nou fè pou n gen kòb? Ou pa konn travay yo? Sa l ye? Mwen si m te konnen menm. Bon, pandan w jèn la, talè m annik pa m voye w anlè la epi M pa gen pwoblèm pou m anlè, men m bezwen konn kisa n fè pou n gen kòb mesye. Ok, èske paran w ka ba w 200 mil dola? Talè m, bon, m ka pran l vola. Moun lakay mwen p ap travay. Piti a nan sans mwen wi, men sa w wè, n ap kenbe misye. Sonson, al met men bagay nan men misye. M fè twòp tan m ap soufri. Talè, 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 talè. M ka konprann w ap soufri vre, m ka konprann bagay yo di nan peyi a. Yo, moun legliz ou ye oubyen? Baz, kite m pale avè w. Ou wè jounen jodi a la, Bondye ban m fòs pou m pale de fyète peyi Dayiti, mesye. M pa gen pwoblèm. Nou te mèt efase m kote m kanpe a. De vye drapo sa w ap pale? Tande, mwen menm nou te mèt efase m kote a. Tande, tande, mesye, tande. Mesye, jounen jodi a nou pa ka, peyi a pa ka mache konsa, mesye. Sa fè moral. Non, peyi a pa ka konsa. Yo, frè! Tande, patizan, peyi a pa ka konsa. W ap tande m? Tande. Gade, pou w al Jakmèl, ou pa ka ale. Tout kote anndan kot Pòtoprens lan, se yon bagay. Men se pa sèl Pòtoprens lan ki Ayiti, mesye. Fòk nou gen konsyans, aprann gen konsyans, mesye. Ann eseye chanje peyi a non, mesye. Aprann gen konsyans. Ann gen konsyans non, mesye. M se yon timoun, m apèn m sot lekòl, m se yon inivèsitè. Kounye a la, se nou, kisa nou ofri m nan peyi a? Se zam nou ofri m. Kot peyi sa pwale? Bòs mwen, eseye konprann vi an. Eseye konprann vi an. Men peyi a, wi. Ann nou chanje Ayiti non. Ou apye la. Peyi Desalin te mouri. Ou apye la. Paske m ka apye. Jounen jodi a m ka apye, men demen se te bon t ap chanje vi m. 50 mil dola w pral ban mwen an, se pa sa k pral enpòtan. Lè w ap ame ti jèn, lè w ap met zam nan men ti jèn, lòt timoun ki bezwen avanse, ou ta voye yo lekòl, se zam ou mete nan men yo. Ban m di w bagay, e mwen ki ta met tèt mwen? M pa di se ou ka met tèt ou, men jounen jodi a si gon moun ki vin ofri w lajan, ki vin ba w zam, ou sipoze pa pran l nan men l. Èske w konprann sa m di w la? Ban m sa m pale la, ban m sa m pale la, nèg cho. Oh. Sena, Sena. Men pwoblèm peyi a. Men pwoblèm peyi a, mesye. Men pwoblèm peyi a. Kounye a nou sot lekòl, kounye a ou jwenn nèg yo kanpe. Nèg kounye a la nèg yo ap ame nou. Se sa k pwoblèm peyi a. Yo talè oh, m ap pale ak senatè m ap pale men. Bòs mwen, ou k ap pale. Yo fon zewo baz. Senatè pa Zewo frè. M pa nan zewo avè w. Zewo frè. Mesye nou mèt fè sa n ap fè m nan mesye. Ban m di n sa m ap di nou an mesye. Se senatè sa yo ki mete peyi a nan sitiyasyon la. Tout pitit yo Etazini, nou menm nou la. Imajine w gade yon gwo gason tankou nou. Ou ka itil peyi w menm. Ok ou ka itil peyi ou ka bay peyi a tout sa kel bezwen men san nou met tèt ansanm non poun chanje ayiti. Gade yon gason non gade misye mesye gade wè ou sot bon wè menm tankou yon nèg ki sot legliz jounen jodi a ou ka preche timoun nan lari yo. Legliz soti. Mesye bon mwen m pa konnen mesye tande mesye banm di nou yon bagay mesye tande. E bòs la ki fèm fre menn. M konn bòs la ka fè w fre men gon sèl moun ki ka fè w fre li rele letènèl dèzame mesye m pral di nou grenn bagay ou wè jounen jodi a la gade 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 m pa pastè non men m la mesye tande tande m la pou m pale avè nou mesye m pral di nou bagay bòs la m ka konnen. Ou gen kòb ou fre ou ka fè sesi ou fè sela. Men lajan nou tout ap mouri kite lajan la. Pil lajan sa ap nan men w la, ou pap menm fè 2 semèn pou w ka tande. Eskize m wi si m di sa ou ka mouri pi devan. Kiyès kap mouri a? Bon se son fason de pale. Mwen ki la wi, kiyès kap mouri a? M ka konprann. E mwen ki la wi ou di w. Tande tande. Ay bòs ki la k la wi. Bon m di w kijan w santi w. Apa w di m ka mouri. Talè kijan w santi w m bezwen al Jakmèl m pa ka ale tandiske anba a gon va. Kijan w santi m bezwen al Kwadèboukè. Pa pale m de va m di w yon lòt baz m ap fòme. M ap pale w de va non, yon lòt baz m ap fòme. Ok men lè n ap fòme baz konsa, lè n ap fòme baz sa yo. Kesyon sa a poze senatè yo, poze depite yo, majistra yo. Sa vle di se senatè avèk. Prezidan yo poze yo kesyon sa a. M pa prezidan tande baz. Tande bòs la. Se senatè avèk depite, majistra ki met peyi a kote li la. Ou fin pale. E tandiske yo al Sendomeng yo. E ou k di l wi ou fin pale. Mwen menm tande wi. Mwen menm pa di l non. Mwen mande w èske se yo menm ki met peyi a kote yo ye la. Senatè, depite kraze peyi m nan plat. Mwen menm m pral rekonstwi l. Sa m ye. Enben si, enben kounye a la, n ap toujou al fè tyoul blan. Eskize si m di w sa, n ap toujou al rete avèk blan Sendomeng. Ou anvi pati? Mwen menm m pa anvi pati. Ou anvi ale? Lakay mwen m vle rete. Lakay ou? Enben lakay mwen m vle rete pou m travay. Enben, travay, sa se travay w ap fè la? Travay m ap travay la. Bon, antoulèka, mwen menm m pa enterese. Si misye vle rete, misye ka rete. Patwon an met bagay nan men m pase menm demen maten m pa pran anyen la non men menm. Yo poze w piti poze w. E pa poze bòs, e pa poze bòs si nap mete m nan bagay, mete m nan bagay mesye. Ou vle wè bagay kounya la? Talè w pral wè bagay. Eskize mesye, mesye eskize. Misye ap manje anba dra, mesye w pral. Tande, m pa gen pwoblèm jiska prezan. Mesye, ann pran konsyans non mesye. Ann pran konsyans. Ou gen ti frè. Ou gen ti frè. Kijan w pral santi w ti frè w sot lekòl oubyen pitit ou sot lekòl? Kote ka ou pale twòp. E pa pale m pale twòp. Ou pale twòp menn paske depi maten m pa manje papa m. Non ou menm ou la paske ou pa manje ou ka se sou se la. Non. Banm di w baz. Ou gen ti frè. Ou gen ti sè menm. Kijan w santi w lè w sot lè ti sè w sot lekòl, ti frè w sot lekòl, pou de nèg kanpe yo di konsa yo pa met bagay nan men yo. Dènyèman an n ap gad sa k ap pase sou rezo sosyo yo menm. Dayè timoun piti, dayè timoun nou ye. E se ban nou konsyans pou nou ret lekòl pou nou chanje Ayiti fòk nou gon lòt pi bèl peyi. Tout moun ta renmen pase. Depi kilè yon touris antre nan peyi a? Depi kilè yon touris antre nan peyi a? M ka konprann, sa k nan tèt ou a se li k nan tèt ou paske se satan k ap dirije peyi a. Men depi kilè yon touris antre? Chak kote n pase souva. Yo fin pale. Gen timoun lekòl la, kòb sa w k nan men w senatè yo ba ou, pou sa w pa al ede jèn nan lari yo avè l? Men sa m pral fè. Ni materyèl nèg yo nan men yo. M ap pale w de zam. Ni sa k rele lajan m fè. Ni lajan nèg yo ban mwen yo. M pral eseye fè yon reyinyon a nèg yo. Nan reyinyon m ap fè tèt nèg yo. Paske nèg sa yo pa sipoze ap viv nan sosyete a. Atansyon wi! Fò ta pwomèt mwen èske sa w di an l ap fèt vre. Frè, e mwen ki la, pale avè m. M ta wè la, se Bondye k pale nan kè w. M ta renmen rive pi devan, pale avèk nèg ki bloke Matisan yo. Si misye ta gen de twa lòt nèg ann Ayiti. Men bòs la, m poko fin dakò non. Tout kòb sa yo ou pral bay moun yo e mwen menm m pap gen ladan yo. Kòm ou di m. M oblije presiye m. Se mwen. N ap pale. Presiye m. Pran konsyans pou w. Pran konsyans. Epi tout sa di m, m avè w. Sonsonn, w ap fè m tout bon? M avè w bòs la. Ann kraze baz la. Nou kraze baz la, nou pral ap pran. Piti, kwè lekòl ou ye a, l ap bon pou ou. Men sa m pral fè pou ou. Ou grangou se vre. M p ap ba w manje nan lajan sa yo non. Ou wè sa yo? Yo anpil. Men m p ap ba w manje ladan l. M ap ba w manje nan lajan manman m te kite pou mwen. Tande, lajan sa yo se lajan pwòp yo ye. Oke baz. Vant ou pral plen baz. Pa fatige. Ou pa bezwen gen pwoblèm. M pral ba w manje nan lòt lajan. Sa yo pa bon. Oke baz. Sonsonn, m ap pale men m ap vini. Enben, nou oblije fè l wi bòs. Sonsonn, vin jwenn mwen baz. Men ban m tou fè wout la avè w bòs. Non, ou pa ka mache avè m. Mesye. Konnen de gangstè pa menm kote. Oke? Non, jounen jodi a, m pa vle w di mo gangstè ankò. Ou pa gangstè, ou son lòt moun. Non, ou son lòt moun. Paske nou gen pwojè pou nou chanje peyi a. Nou pap kite sa kap, nou pap kite ankenn moun lòt kote. Paske tout moun ki vle vin nan peyi a, yo ta renmen vin Ayiti. Yo ta renmen vin envesti nan peyi a. Yo ta renmen vin fè bèl bagay nan peyi Dayiti. Men kounye a kijan yo ka vini? Pa janm gon touris ki antre. Yo kòman w rele menm? Yo m se atis Deka. On atis ou ye? Wi, m se atis Deka. Deka wi. Revolisyon pou peyi Dayiti. M tande pale de piti sa. Yes, se mwen menm ki vle chanje peyi Dayiti. E mwen ki rele Deka. Avèk konsyans, avèk pasyans nou vle pou n chanje Ayiti. Sonsonn, piga e bandi k ap rele w non. Pa nan dosye sa ankò non. Enben. Enben bòs la, n ap kraze baz la. Enben mesye, e anpil love wi. M kontan wi. M pral rele l, m ap di l n ap kraze baz la. M kontan wi. Piti, piti, kenbe la, kenbe fò. Yo, panse pou Ayiti. Dakò, mèsi. Mesye. Yo baz, kote m ap jwenn ou piti? M avè depi w rele m. Non, sa vle di gen, fò m ta ba w, m pa ka ba w nan sa yo. Enben ok, pa gen pwoblèm. Misye pran fòs, misye pral lakay li. Ann ale menm. Safa saphela isizwe simnyama. Iwasafa. Namula molo, ayinkokheli wemaye wemolo. Safa saphela isizwe simnyama. Iwasafa.